misye, m di misye, yo, e m bezwen moto a, e ba m pral de yon bagay la. Ok, e yon ti moto 110 yo, ou konprann, e kraze fwaye yo rele yo 110. Kounye a la misye di m, epi, e ou mèt ban m 30 minit, m pral depoze yon moun yon kote, epi m ap, e bay m ap tounen vin jwenn ou. Sa vle di kote l pral depoze moun nan, l ap pase devan lakay la, men l p ap rantre, lè l tounen l a rantre. Kounye a m di enben ok pa gen pwoblèm. Kounye a la m ale, m ale m pran dlo m benyen, m met rad sou mwen, epi pandan m pandan m ap met rad sou mwen konsa epi telefòn mwen sone, epi m gon patnè m ki rele m, misye di m, yow, Roby sa k genyen? M di poze men, misye di, manman w bò kote w la? M di non, pandan misye, men lè misye di si manman m bò kote m nan, sa vle di ou konnen, e bagay, e nèg la e patnè m ye, sa vle di lè nèg sa yo rele w, ou prèske pa ka met telefòn ou sou ekoutè, m panse se yon gwo bagay nèg la pral di. Konprann? Kounye a la m di, ah, m di manman m pa bò m nan non, epi kounye a m di, Wensley Promo! Kounye a epi misye di konsa, yo, e.